ale USA, ki kote ou te ale? Kesyon nan, ou vle di m, lè m te vini USA, kiyès moun ki te resevwa m? Paske w tande m ap pale, m di konsa gen anpil moun k ap sot Ayiti la a, k ap vin dòmi nan lari, yo p ap jwenn moun pou resevwa yo. Fason w poze m kesyon, ou vle fè m konnen ke mwen menm si m te jwenn yon moun pou resevwa m, yo menm tou, yo ka jwenn yon moun pou resevwa yo. M pral esplike w kiyès moun ki te resevwa m, e m pral esplike w tou moun ki te resevwa m yo, ki jan de konpòteman mwen menm mwen te gen lakay yo. Moun ki te resevwa m nan se te yon zanmi. Li pa t fanmi m, li pa t ras mwen, li pa t jenerasyon m, li pa t konniflèt mwen, li pa t tatawèl mwen. Se te yon zanmi. Lè m t ap vini isi, m pa t gen pèsonn ki t ap resevwa m, sèlman konnen m t ap vini Etazini. Se lè m rive Tijuana m tande, lè w antre California pou yo lage w, fòk ou gen yon adrès kote w prale pou yo lage w. Epi se lè sa tou mwen menm, tèt mwen cho, m ap pran telefòn, m ap chache zanmi, m ap chache zanmi. M tonbe sou ansyen zanmi m te byen avè l depi Ayiti, misye rele Roody Polyte, nèg Lazil, epi m jwenn misye sou Facebook. M ekri misye sou Messenger, m di misye, yo, men tèl pwoblèm mwen gen la menn, mwen Tijuana la m pral antre California, yo egzije fò moun nan gen yon adrès pou yo lage w. Misye di enben pa gen, yo egzije fò moun nan, yo egzije fò moun nan gen yon adrès pou yo lage w. Misye di enben pa gen pwoblèm si se pou adrès, m ap jere sa. Misye voye adrès kay li ban mwen. Lè yo lage m California, m pran avyon, m vin ateri la nan èpòt Orlando. Misye vin chache m a 10 è di swa. Misye mennen m lakay li. Menm jou swa m rive lakay misye a, misye di m, yo, m konnen e sòlda w ye menn, w ap pran jan w wè l la wi. Lè misye di m m ap pran jan m wè l la, m gran timoun, m janbe lari pou kò m, m chanje dan, m gentan konprann kisa l vle di m. Misye gen 3 chanm a kouche lakay li, li dòmi a madanm ni nan youn, li gen youn, misye gen 3 timoun, 3 timoun nan, yo dòmi nan yon chanm. Lòt chanm nan misye lwe yon zanmi l ki se nèg Lazil menm kote avè l. Lè misye di m m ap pran jan m wè l la, m gentan konnen se nan salon an m pral dòmi. M gran timoun. Madanm misye chache yon lenn ban mwen avèk yon dra pou m kouvri. Se la m fè 1 an kay misye nan salon an pou jiskaske m jwenn kat travay mwen pou m al travay. 1 an nan salon kay misye. Lè m rive kay misye nan aswè, nan demen maten, a 6 è di maten, misye gen yon venn ki gen nechèl sou li, misye gen tout zouti l ladan, misye l ale travay. Misye fè kebol, enstale entènèt kay moun. Madanm misye leve a 7 è di maten, prepare timoun pou ale lekòl, menm kote l mennen timoun yo lekòl, li tou al travay tou. Lòt patnè ki nan chanm nan al travay. Se mwen sèlman ki nan kay la. Lè m voye je m nan kay la, lè m gade m wè kay la tèt anba sou konn se kote siklòn pase. Epi mwen menm, m fè travay nan kay la. M al sou fou a, m wè bonm, m wè chodyè, m wè asyèt, m lave, m foubi, m fè tout travay nan kay la. M pase twal mouye, m vakyòm, m mope, m pran twal, m siye televizyon, m siye tab, m fè tout bagay. M al nan frijidè, m met tout bagay atè, m klin frijidè a. Apre sa, m plase tout bagay ankò nan plas yo. M fè kay la byen lejè, byen santi bon. Lè fi a vini, fi a di, O! Ou menm ki fè travay sa yo? M di wi mwen k fè yo. Li di ah m konn fè travay wi. Ou konnen fatig gen de pafwa e ou pa gen tan pitit. E sa k fè m pa fè travay wi. Lè nèg la vini nan pita misye di oh cheri ou te lage bonè jodi a ou gentan fè tout travay sa la. Fi a di non e pa mwen menm non e mesye a wi. Misye sezi. Ebyen konbyen nan nou k ap vin la nou pral asepte pou n foubi chodyè kay moun? Konbyen nan nou k pral vin la nou pral asepte lave asyèt kay moun? Konbyen nan nou k pral vin la nou pral asepte mope kay moun? Nou pral konsidere tèt nou tankou se esklav nou ye? Nou pral konsidere tèt nou tankou se bòn moun nan nou ye? Nou pral konsidere tèt nou tankou se rete nou rete a moun nan? Ebyen, nou p ap konprann kisa moun nan fè pou nou. Lè yon moun resevwa w lakay li isit andedan lakay li, li ba w ti kote pou w dòmi. Menm lè se nan salon, fò w gade sa gwo. Paske kote w dòmi an lapli pa mouye w. Kote w dòmi an ou pa bat solèy. Si moun nan resevwa w lakay li, moun nan al travay, li fatige lè l vini, ou pa ka fè yon ti travay nan kay la. Moun nan resevwa w li ba w kote w dòmi. Enben moun sa se manman w, se papa w. Menm lè moun nan te manman w, li te papa w, li te konniflèt ou, li te tatawèl ou. Kòmsi moun al travay lè l vini li fatige. Se li menm pou ki al lave yon grenn veso, se li menm pou ki al pase yon twal mouye nan yon kay. Ou pa ka fè sa! Anpil nan nou menm nou pral vin la nou pral konn se prens nou ye. Anpil nan nou menm nou pral konn vin la nou pral konn se touris nou ye, se vizite nou vin vizite. Anpil nan nou menm nou pral vin la nou di nou pap fè travay pou moun, nou pap sesi, nou pap veye yon timoun pou yon moun, nou pral konsidere tèt nou tankou se rete n rete a moun nan, men nou pap janm wè moun sa. Li kòmanse de A jiska Z li fè pou nou. Se moun nan k fè paspò nou Ayiti. Se moun nan k fil aplikasyon pou nou. Se li menm k ap voye kòb biyè pou vini. Se li menm k ap resevwa epi lè w vin la pou fè yon ti travay pou moun nan konsidere tèt ou tankou se rete w rete a moun nan. Anpil nan nou menm nou pral vin la tou, nou pral nan kritike moun nan, nou pral pale yo mal. M ap tou fè nou konnen ke moun isi pa gen tan pou yo fè travay nan kay. Se tout lajounen moun y ap bourike, y ap travay. Lè w wè moun nan resi gen yon ti grenn jou òf oubyen 2 jou òf la, pito l te travay tèlman l bourike lakay la. Se lè sa l fè manje, se lè sa pou l al lave, se lè sa pou l al fè makèt, se lè sa pou l al nan salon, se lè sa pou l fè tout sa l gen pou fè. Ebyen, dam sa kote m te desann lakay li a, gen de pafwa l al lave, li konn vin avèk 4, 5, 6 sak rad. Li pa gen tan pou l kase rad yo nan laundry a tèlman l fatige. Lè l vini, l lage yo nan salon an, blow! Menm kote l lage kò l al tou dòmi, malerèz la. Pou demen si Dye vle wi. Se mwen menm ki pran rad sa yo, m ap kase yo, mete tout rad nan plas yo, epi m al plase yo kote pou m plase yo a wi. Malerèz sa konn fin fè manje, li pa gen tan pou l retire manje yo met nan frijidè. Tout manje yo rete sou fou a wi. Li kouche podyab malerèz tèlman l fatige. Se mwen k pran tout manje sa yo m plase yo kote pou m plase, mete nan frijidè epi m foubi chodyè, foubi bonm, fè tout bagay wi. Si m fè sa, sa vle di m se esklav? Si m fè sa, sa vle di m ret avè yo, e yo menm yo konnen m, kote yo te rekonèt mwen pou yo ban m dòmi nan salon lakay yo. Enben, jou k ap fè 1 an imigrasyon voye kat travay mwen ban mwen, se menm dam sa ki chache travay ban mwen, kote l ap travay nan otèl la wi. Li di si m wè w ka klin kay konsa, kote m ap travay la w ka travay wi. M di kijan de travay yo ye manman? Li di m se housekeeping wi. M di sa k housekeeping nan? Li di m housekeeping nan se sa w wè w ap fè la nan kay la. Klin kay la jan w ap klin la, se li k housekeeping nan. Enben l mennen m nan travay li a. M travay nòmalman wi. Se pa tout moun ki resevwa moun lakay yo non. Moun nan te mèt te fanmi w li pa resevwa w lakay li isi non. Se pa pou nenpòt rezon lè w wè moun Chili, moun Brezil la vin la, li gon fanmi l isi, tan pou fanmi an resevwa l lakay li. Ou pa konn sa fanmi an fè? Fanmi an se ale l ale byen lwen, ekate l nèt, l ale l lwe chanm kay ba li, li peye premye mwa pou li, li peye dezyèm mwa pou li. Apre sa debelengèt ou nan peyi a li pa konn afè w non. Anpil nan nou menm vin la tou, n ap vin kritike moun yo, vin pale yo mal, moun yo pa gen tan. Kay moun yo toujou sal, kay moun yo toujou tèt anba. Se lè ti grenn jou off yo fè travay nan kay. Epi ou pral chita nan salon kay moun nan, ou pral wè yon grenn ravèt ap pase isi, yon grenn ravèt ap pase lòt bò, ou pral pran telefòn, ou pral filme, ou pral met moun nan, ou pral mete l sou TikTok, ou pral fè moun pou li. M ap tou fè w konnen se sistèm kay isi ki konsa. Kay isi se kay ravèt yo ye. Kay isi fèt a katon bouyi. E sa k fè moun isi toujou gon kòb pou y ap depanse nan achte dlo ravèt. Lè w wè moun nan flite kay li, l al ka gen 6 mwa, li pa wè yon grenn ravèt ankò. Men si moun nan neglije l, pa achte ti dlo ravèt sa pou l flite kay la, ravèt ap anvayi l. Men nou menm nou pral vin la, nou poko konn bagay sa yo, nou pral kritike, nou pral pale anpil, nou pral fè moun pou moun yo sou TikTok. M konnen anpil nan nou menm Ayisyen nou pa gen sans sipòtab. Men gen nan pozisyon w ye, gen nan sitiyasyon w ye, gen bagay ou oblije asepte yo. Ok? Lè w vin la, moun nan li menm ou fè yon ti travay pou li, ou pa esklav pou sa. Si w veye yon timoun pou moun nan ou pa besit pou sa. Si w mete yon pwa nan dife pou moun nan pandan l nan makèt la, ou pa ret avè l pou sa. Ok? Gen bagay ou oblije asepte yo. Gen bagay ou p ap ladann pou lontan. Gen bagay se klas yo ye, se etap yo ye, se pase w ap pase ladan yo. Gen bagay se yon liv yo ye fòk ou pase yo.